Hi guys, kòman nou ye? Se Daphne. Si se premye fwa ou tonbe anba paj sa, souple abone, pataje, like and subscribe. Jodi an mwen vle fè yon ti videyo pou nou ka fè yon ti refleksyon. A point of reflection, ok? An nou fè yon ti refleksyon. Premyeman, an nou bat bwavo pou John Kerry. John Kerry, yè ou demoutre ke ou pa nenpòt vlog k ap pwomote bagay ki sal. John Kerry, yè ou demoutre ke ou gen karaktè. John Kerry, yè ou demoutre ke ou gen dignity. John Kerry, yè ou demoutre ke ou se yon moun k ap kanpe pou sa ki right. E mwen apresye sa. Mwen pa abitye moute sou live moun. Pafwa, si m wè y ap fè yon live ki vrèman enteresan, e mwen ka moute. Men yè mwen deside moute, m ka fè yon ti pale paske mwen te wè yon dam ap pale, and m pa t tèlman renmen sa l t ap di an, so mwen deside, let me just say, ban m di kèk bagay, right? Mwen pa konnen Mitch, mwen pa konnen manman Mitch, men sèl sa mwen konnen ke mwen yon manman. Li se yon bebe, li se yon anfan, e li pa t sipoze, sa pa t sipoze pran lari. Lè m kòmanse swiv live lan vrèman, mwen vin wè e mwen vin ap tande, e moun ap vin ekri ke yo di konsa ke Daph tande, e pa li menm. Oh my God, mwen te tèlman kontan se pa li menm. Men ou konn sa m panse? Mwen panse ke menm lè li pa Mitch, men li se yon pitit yon lòt moun. Ok? Li se yon pitit yon lòt moun. Yon lòt manman pral andire sa. Epi tou, mwen vin ap li kèk kòmant. Moun yo ap di konsa ke se fòt manman l ki fè Mitch tonbe nan sa l ye a, paske manman l ki te mennen l sou rezo a, paske se manman l ki vann li pou kado, sesi, sela. Èske nou wè gwosè deklarasyon nou fè sou manman ti dam nan? Moutre m yon manman ki pa ta renmen wè pitit yo nan yon pi meyè pozisyon ke yo menm. Moutre m yon manman ki p ap chèche opòtinite pou pitit li. Moutre m yon manman ki p ap sakrifye tèt li pou pitit li. Moutre m yon manman. Nou mechan. Waw! Nou mechan anpil. An nou fè yon ti refleksyon. An nou gade lòt timoun sou rezo a. E nasyonalite yo ka pa ayisyen oubyen ayisyèn. Èske yo gen pwoblèm sa yo? Non, yo pa gen pwoblèm sa yo non. Mwen kwè ke li lè pou nou ka aprann jan pou nou itilize rezo a. Mwen kwè ke li lè pou nou ka aprann e pa tout kòmant nou fè anba paj moun. Mwen kwè ke li lè pou nou ka aprann e pa tout reyaksyon nou fè. Mwen kwè ke li lè pou nou aprann lè timoun nan pa gen laj, li yon minor, nou pa fè move kòmant anba paj sa. M wè moun ap di konsa ke voye foto a pou li. Poukisa la? Li gon bagay ki rele IP address. Avè IP address sa, yo ka jwenn ou kenenpòt kote ou ye si w ap viv nan peyi sa. E si moun sa gen konpreyansyon, li gen knowledge, menm si w t ap viv an Ayiti, yo ap jwenn ou. IP address sa nan telefòn ou, IP address sa nan konpitè, IP address la nan mont, IP address la track tout bagay. Se timoun li ye. E pa li menm ki fè l non, mwen byen kontan se pa li menm, men se timoun an jeneral. Timoun ap fè erè. E se pou nou konprann ke tan nou t ap viv nan 90, 80, 70, omwen 60, li pa menm jan avèk timoun 2000 yo, ok? So fè atansyon. E lè m ap gade rezo a, m ap ka analize kèk bagay, m wè manman Mitch se yon dam ki byen kanpe. Li kenbe pitit li pwòp, li fè edikasyon pitit li. Ok? Ki pwoblèm sa genyen? Anyways, si nou ta wè yon timoun nan yon move pozisyon, kenenpòt timoun nan li ta ye a, pa kouri share. Pa kouri voye l. Si w ka locate ou ka jwenn manman timoun sa oubyen papa timoun sa, alert them, fè yo konnen, ok? Paske jodi an se pou li, jodi an se pou li, demen ka pou ou. Fè atansyon. Anyways guys, m pa gen anpil tan. Pa bliye pou ka abone, pataje, like and subscribe. M ap wè nou nan yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil. Bye.